Wi men, gyèt manman w vòlè. Oh, pa nèg nwa ke l bo a. Amerika sa son pwoblèm wi. Se konnen la e wout mwen ye, misye pot tèt li ban mwen la jodi a ankò, pral bon sou misye. Yo pa gen lapè. Yo poze izo. Sa k pase w kanmenm pou kò w konsa? Ah yo, avanyè bro, gon ti vakabon ki ban mwen dezòd bay misye m ap tann la. Misye bon sou mwen la tou kareman izi Sa k pase? Yo, ah, gon bagay bro, misye pran bro. E misye m ap veye la, m p ap ba w manti. Yo, m ap demare misye paske m gen bagay nan men m wi Zo, wè sa. Yo nèg, pa fè sa nèg. Yo, la monchè, non, antann non monchè Zo. Ah monchè pa gen sa, m ap demare misye. Oh! E pa nèg mwen k ap vin la? M pral tann tèl fo misye. Jodi a m ap pran misye baz. M ap pran misye la. Sou. Jodi a misye, se vre sa k te pase a n ap repase ankò, n ap poze misye la ke di a. Nou kote vòlè. E telefòn nan m t ap ranje pou ou. An? Avan yo bon sou mwen, jodi a w panse w t ap bon sou mwen ankò? Yo, telefòn nan m t ap ranje pou ou wi menn. Telefòn nan mwen t nan pwent m t ap ranje pou ou. Telefòn nan w t ap ranje pou mwen. Wi, Telefòn nan, gyèt manman w vòlè.